Nan ki lè sa pase? Sa pase nan 7 è di swa. 7 è di swa. M chita devan biznis la, misye chita la ap bay blag. Epi moun ki tire l la kanpe nan kwen sa la. Moun nan tire bal la. Moun nan tire bal la, bay misye, fas misye bay sou bò Senmak. Do l bay sou Gonayiv. Se sou Gonayiv la tèt yo tire misye. La l kanpe. Men yo konbyen ki te chita la? Non, ou a non 4 ki te chita la. E nan nou 4 la konbyen moun ki viktim aprè? 2 moun, gen yon lòt ki mouri la ankò. Moun sa se te zanmi l oubyen? Zanmi l ap travay avè l. Men èske avan sa pase a ou pa t konnen si l te nan diskisyon a moun? Èske ou pa idantifye moun ki tire a? Non. Nou pa idantifye? Li gen diskisyon, li konn fè diskisyon a moun nan zòn nan vre. Men Je m pa wè moun. Ou pa wè moun yo? Je m pa wè moun. Gen enfòmasyon ki ta fè kwè se yon machin ki ta pase. M pa wè machin. Ou pa t wè machin? M pa wè machin. Men ou pa wè ki kote moun nan sòti, si l sòti. Se la moun yo kanpe, m pa konn kote moun yo sòti. Se la yo kanpe. Misye bay fas li sou Senmak. Kounye a do l bay sou Gonayiv. Yo tire l pa dèyè tèt. Men konbyen, èske ou idantifye konbyen moun konsa ki te. M pa konn, m pa t wè je m pa wè konbyen moun. Je m pa t wè. Men nan ki lè sa pase? Sa pase nan. Nan 7 è di swa. Nan anviwon 7 è di swa. Nan tout se lapli a. Ok, ok. Mentenan, èske jij de pè te vin fè konsta? Jij de pè fè konsta la, wi. Ok. Men kadav la, tou lè 2 kadav yo nan mòg? Yo nan mòg. Men sa e biznis kote? Kote l ap vann. Konbyen pitit Kanal Mwen kite? 5 pitit, li gen 2 Nouyòk, li gen youn Sendomeng, youn Senmak, youn isi. E tout pitit sa yo pou ou? Non, yon sèl la m gen avè l. Ok. Men pou le moman, kòman, èske pa gen pyès otorite ki pase w vizit maten an, kòm bagay la fèk pase? Non, gen asistan, moun ki vin wè m, yo pale avè m. Men nou poko planifye anyen pou n konn ki dat n ap fè fim nan? Non, pa ko konnen. Dakò, mèsi bokou madam. Ok. Nan ki lè aksyon an te pase e èske w te idantifye konbyen moun? Ban nou ti eksplikasyon. Bon, mwen m pa t idantifye konbyen moun. Aksyon an pase nan 8 è 29 pral 30. Paske lè m voye pitit mwen dè chasè a pou m mete bòlèt la, m tcheke telefòn mwen, lè m gade m wè l 8 è 29. M di a! M ap fèmen paske l ap fè lapli m p ap ka. Se lè sa m tande pow! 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 Moun yo menm konn se loray. Menm 4 oubyen 5. Moun yo konn se loray, yo kouri antre anndan kay la. Se lè gen youn nan nèg yo ki soti, lè l gade l wè se kannal ki, li di a, kannal pran bal. Nèg yo gentan ale, ale, yo pa gen moun ki te idantifye ki moun. Men èske otomatikman l pran bal la l tou mouri? Kote l pran nan l tou mouri, paske l pa, li, lè yo vini, yo jwenn li mouri atè a. Paske nèg moun yo te anndan kay la, lè yo sot, gade yo soti, kout bal la fin tire, yo soti, yo jwenn li mouri. Konbyen moun ki te anba a nan biznis lan? A bon, plizyè moun. Se 2 moun ki mouri. 2 moun, lòt moun nan kiyès? Gen yon ti gason ki yon po bal rafle l dè zòrèy, gen yon po bal rafle l bò. Moun sa yo kote yo pou le moman? Bon, yo la, yo pa pyès kote non, yo la. Ok, lòt moun ki mouri a se kiyès li ye? Yon kliyan? Bon, ansanm avèk Kanal li t ap travay. Ok, se kòmsi se bra dwat li. Wi. Mentenan, èske jij de pè fè konsta, yo leve mò a menm moman an epi li al nan mòg? Wi, jij de pè vin leve l, yo fè konsta, li al mete l nan mòg. Pou le moman, mò a nan mòg? Mò a nan mòg. Pa gen, poko gen pyès delegasyon de la pa de leta oubyen lòt ofisyèl maten an ki pase? Non. Ki pase wè nou? Non. Men ou menm lè aksyon sa t ap pase, ki kote w te ye? M te nan gerit, m ap, gerit sa, se ladann m ap vann bòlèt. Ok. Ok. Ay, mwen, lè m tande tire a, m konn, se la m kanpe, m te konn se loray li ki t ap, ki t ap. Sa a se biznis la sa? Sa se biznis la sa. Se anndan biznis la misye yo tire l la. Ou konprann? Fas a fas. Men gen anpil moun ki ta fè kwè se yon machin. Pa gen machin. Moun k ap di w machin nan pa kwè l. Mwen menm m pa t wè machin. Se la nèg yo kanpe. Pa t gen machin. Si te gen yon machin kanpe la, fò m ta wè machin nan. Pa t gen machin kanpe. Bon m pa konnen. Nèg yo kanpe la. Se la pa dè tòl la nèg yo kanpe la yo tire nan tou sa yo. Konprann? M pa ka di w se Pyè, m pa ka di w se Jak. Men lapli tonbe a inè gon nèg ki mouye. Mèsi bokou. Ok. Pa gen pwoblèm.